Yon gran bonjou, yon gran bonswa pou nou tout, spesyalman ou menm k ap viv Brezil. Jodi a nou gen yon bòn nouvèl pou ou. Bòn nouvèl la se kisa l ye? Chita, pran chèz ou, epi pou tande sa nou pral di w la. Avan menm nou pote tout esplikasyon pou ou, pa bliye non pa m se Ansdo Joachim. Si w potko fè sa, abòne a chanèl pa nou an, Ansdo Joachim, konsa w ap jwenn tout enfòmasyon, w ap jwenn tout bagay ki ap bon pou ou, k ap itil ou, sitou ou menm k ap viv nan lakou Brezil. Jodi a la, bòn nouvèl la se kisa l ye? Se décimo-terceiro. Kisa ki décimo-terceiro a? Èske ou menm ou kapab pran l? Gen pou anpil moun k ap poze m kesyon nan jou yo la, Anslo, èske pa rapò a viris la nou konnen ekonomi an bès, èske nou gen dwa pou nou resevwa décimo-terceiro? Avan menm w al goumen ak patwon an, w al gen pwoblèm avè l, kalma, m pral esplike w. Décimo-terceiro a, se yon lwa nan lakou Brezil, lwa travay, se youn nan lwa ki di apati de yon ane pou pi gran, nou kapab di yon travayè li genyen, travayè domestik kèlkeswa depi kanè w siyen, ou gen dwa a yon ti tchotcho ki se décimo-terceiro a, ki se trèzyèm mwa. Ebyen, yo toujou bay moun li, travayè sa yo, nan fen ane. Nou di w décimo-terceiro se yon lwa ki vini depi an 1962 sou gouvènman prezidan João Goulart. Ebyen se gras a yon depite ki te rele Araon ki pral vote lwa sa a jis jodi a mwen menm avè ou, avèk brezilyen yo nou kapab benefisye li. Ou se etranje se vre, men se menm lwa ki reji pou nou tout. Depi w la Brezil w ap travay ou gen kanè w siyen, ou kapab jwenn li. Kòman yo kalkile l? Èske nou tout ka jwenn li? Wi nou tout ka jwenn li. Tande sa m ap di w la. Depi w te gen 15 jou kòm pi piti nan travay kote w ye avèk kanè w siyen, ou kapab jwenn décimo-terceiro. Kòman yo kalkile l menm? Ebyen yo kalkile l konsa. Ban m pran yon ti egzanp avè w la, si m jwenn, ban m fè yon ti egzanp. Pa egzanp, w ap travay pou 1300 reais. 1300 reais sa pral ba w sa ki rele décimo-terceiro a nan fen, kite m esplike w. Se lè w pran 1300 sa, ou divize l pa 12 mwa ki gen nan ane a. Lè w divize l, li pral ba w yon afè de 108.33 reais. Ebyen, menm 108 sa a, refè l, sa vle di pa mwa, wè, pa mwa, ebyen fè menm 108.33 sa a, miltipliye l pa 12, l ap vin ba w 1300 reais toujou. Ebyen, kisa w ap fè apati de 1300 reais sa a? Ou pral pran 1300 an, w ap pran 1300 reais la, w ap divize l pa 2. Lè w pran 1300 reais ou divize l pa 2, l ap ba w 650. 650 lan, se pa gwo salè a sa non. Se yon pasèla. Sa nou rele pasèla, yon pati nan lajan yo pral ba w la. Ki jou, ki dat Leta li menm li fikse pou yo ba w lajan sa pou resevwa décimo-terceiro a? Li kòmanse apati de premye fevriye, konpayi kote w ap travay la kapab peye w li jiska 20 desanm. Men, premye pati sa a, gen konpayi ou kapab tou, Leta bay premye pati a fò l soti antre fevriye jiska 20 novanm. Premye pati a, nou sot kontwole l pou w la, ki se 650, pa egzanp, nou te fè avè w, sonje kalkil nou te fè avè w la. Nou di, 650 sa a, w ap resevwa l apati de 20 novanm jiska la. Si konpayi w ap travay la pase 21, ebyen li pral peye yon amann, sa nou rele multa, l ap peye. Dezyèm pati a, w ap resevwa l jiska 20 desanm. Si 20 desanm sa a pase tou, Leta li menm l ap takse konpayi sa a. Men, èske menm kantite 1300 sa m sot fè avè w la kòm yon egzanp, tankou an nou di salè w la divize pa 2. Ok. Èske premye pati a te 650, dezyèm pati a ap 650 toujou pou resevwa? Non. Nan premye pati a, ou kapab resevwa tout, men nan dezyèm pati a ou pral peye sa ki rele INSS. Nou gen pou nou esplike w li pou pi byen konprann. Ebyen, selon yon tabèla, yon tablo ki gen apati de lajan konbyen INSS ou kapab peye, si n ap pran pou apati de 1300 an, yo gen yon afè de 7.79, yon bagay konsa, INSS ou kapab peye. Si m te jwenn li la, m pa kwè mwen genyen l, m te ka fè yon ti avanse avè l, yon ti analiz sou li. Ebyen, ban m gade, m poko jwenn li. Nou di, Selon kantite lajan ou resevwa pa mwa, pa egzanp, si ou nan yon faixa ki touche jiska 1300, yo gen yon kantite INSS. Si ou nan 2000, gon kantite. Si ou nan 3000, 5000, gon kantite INSS ou peye le mwa. Nou di se travay la ki mete l sou kont ou, lè yo revoke w, ki al nan fon de garanti, ebyen, lè yo revoke w, ou kapab touche. Nou prale la. Premye pati a, mwen di w y ap peye w li an plen. Dezyèm nan, ou pral peye INSS. Pa egzanp, nou di apati de 1300, si w ta gen yon INSS ki varye antre 7.79, lè w pran 1300, ou di ou mwens li pa 650, ki se demi nan 1300, ki rete 650 lan, ebyen men kisa yo pral fè. Ou pran 1300, ou pral miltipliye l pa 7.79, ou divize l alò, ki pral ba w yon afè de 101,33. Lè w pran 101,33 sa a, ou pral mwens li pa 650. Ou pran 1300, mwens li pa 101 kote nou te fè, nou te jwenn li an, nou te di, eskize m wi, nou te di 1300 divize pa 7 konbyen, ki pral ba w yon afè de 101. Ebyen ou pral pran 101 sa a, ou pral mwens li pa dezyèm kantite lajan yo te pral peye w la, ki se 650 lan. M pa konn si nou byen konprann mwen. Pran san nou, oubyen m pa konnen si se mwen k ale twò rapid. Ebyen, apati de la, ou pral mwens li, ti rès lajan sa yo pral voye l sou INSS pou ou. INSS li menm li pral jere fon de garanti a pou ou. Ebyen, lè w pran 650 ou mwens li pa 101.33, nan dezyèm pati lajan w lan, ou pral resevwa 600, eskize m, 548 reais vigil 67. Èske nou la? Si m te jwenn yon telefòn, mwen t ap kalkile l, yon kalkilatris, mwen t ap fè l pou nou, pou nou kapab wè. Nou di w, nan premyè pati ou pral jwenn décimo terceiro a, nou di w, se salè w la ou divize pa 2. Y ap ba w l an 2 tranch. Oke? Y ap ba w l an 2 tranch. Ki soti de premye fevriye jiska 20 novanm. Nan 2 tranch lan, lè w divize 1300, ou divize l pa 2, l ap ba w 650. Nan premyè tranch lan, y ap ba ou konpayi kote w ap travay la ap ba w 650. Nan dezyèm nan, yo p ap ba ou tout 650 lan paske ou pral peye INSS. Lè yo fè l, nou di w si li varye antre 7 vigil konbyen, 79, ebyen lè w divize l, li pral ba w yon afè de 101. Lè w pran 101 sa a, jènjan, ou mwens li pa dezyèm tranch lan ki se 650, li pral ba w yon afè de 500 konbyen pou w ale resevwa. Ebyen, kisa ki pase la a, gen anpil moun k ap plenyen, èske pa rapò a viris sa a nou konnen k ap deranje moun la, èske leta, èske konpayi yo ap peye? Ebyen nou di w, nou sonje nan moman yo ki sot pase la a, kote si w te gen kontra w la ki te sispann, ki te sispandi, m pa konnen jan w vle di l la, jan w vle di l la, eskize m, ebyen, apati de la, ou kapab resevwa pi piti. Oke, ou kapab resevwa pi piti. Pa egzanp, si kontra w la nan travay ou te ye a, yo te sispann ou yon mwa pa rapò a viris la akoz pa t gen travay, eksetera. Si w fè plis jou lakay ou, ou pral resevwa mwens. Si w fè mwens lan tou, p ap gen pwoblèm, ou pral resevwa sa w fè a. Men sonje m di w pa konbyen ou pral divize l. Si w te fè yon mwa lakay ou, ebyen ou pral divize salè w la pa 11 mwa. Paske ane a gen 12 mwa, se pa sa? Ou pral divize salè w la pa 11. Ok. E ou menm ki te nan travay, yo te kanpe w, pa egzanp, leta t ap peye w 30 pousan, konpayi a t ap peye w 70 pousan oubyen kèlkonk vise vèsa. Ou menm konpayi a te kanpe w 50 50, leta te ba w 50. Selon jodi a nou t ap gade yè jodi a, ebyen minis finans ak ekonomi nan peyi Brezil, Guedes, se sa? Ebyen misye pral di konpayi Brezil yo, kèlkeswa jan sa ye a, yo sipoze moun sa yo te fon ti kanpe kontra yo pa rapò tankou 50 50 oubyen 70 konbyen, fòk yo peye lajan sa entegral. Sa vle di, yo pa nan retire ladan l, fòk konpayi a peye yo tout lajan. Sa vle di si w t ap travay pou 1300, pou bonis lan la patizan, ranje kò w pral resevwa 1300 an 2 fwa. Sonje m te di w sa. Li pa 1300 non, kòm y ap retire INSS. M te di w sa. Ebyen, kidonk, la, gouvènman an frape pye l atè, li di se pou konpayi yo travay paske gen anpil. Yo revele ke jiska 70 pousan konpayi Brezil, malgre viris la t ap anvayi moun, t ap fè ravaj, t ap fè dega, ebyen konpayi sa yo, yo pa fè defisi, mesye dam. Yo pa fè defisi. Yo di gen 30 pousan nan konpayi Brezil yo, nan 30 pousan ki fè plis ke sa yo te konn fè deja avan konpayi a. M temwen, mwen temwen, m wè kòman bagay ap pase, sitou nan travay pa m nan, mwen temwen yo fè plis lajan vrèman. Gen konpayi pandan moman yo la, yo te konn bay konje komen, ferias ansanm, ebyen, yo pa fè sa ane a tèlman gen travay. Sa vle di, pa gen okenn defisi ki fèt vrèman. Ebyen, se pou sa, gouvènman Brezil la mete detay li deyò, li tire pye, li di fòk konpayi yo peye moun yo tout kantite lajan yo, mesye dam lasosyete. Ebyen se konsa l ye, nou di w li deja, nou di w li deja, nou esplike w, ok, nou esplike w, nou di w wi konpayi yo ap peye, fòk yo peye. Nou di w jiska 20 novanm ou resevwa premye tranch lan, 20 desanm fò w resevwa dezyèm tranch lan. M pa konnen si ti videyo sa li ou twouve yon bagay ki bon ladan, mwen avize w, mwen esplike w kòman y ap peye w dèsimotèzelo a, mèt tèt frèt, gouvènman ap tire pye la pou yo peye l jan l te konn ye paske konpayi yo pa fè defisi vre. Alò, konpayi tankou ba, tankou moun ki gen otèl yo, yo fè defisi. Men, tankou bagay manje, bagay mèb lòt ankò, yo pa fè. Se sa k fè gouvènman an deside pou konpayi sa yo peye. M pa konn si mesaj sa a deranje w, si l pa deranje w, fè yon zanmi w tande l, jis pou l kapab konprann, pou l kapab konnen kisa ki dèsimotèzelo a, pou l pa ale nan kont avèk konpayi kote l ap travay la. Nou esplike w li byen, ede nou pataje mesaj la. Se te zanmi w Hans Joachim, pa bliye, mwen renmen nou tout. One love. Epi pa bliye jodi a se 18 novanm, se 1 an show sa, ebyen w ap rann mwen gwo sèvis sa, w ap fè gwo sa pou mwen kòm kado, w ap ede mesaj sa rive jwenn tout zanmi w yo. M ale, se te Hans Joachim, mwen renmen n anpil.